Ou menm ki nan domèn konstriksyon an, enben nan videyo sa a m pral moutre w kijan pou w ka aprann kalkile kantite fè w ap bezwen pou yon dal. Enben nan videyo sa a m pral moutre w 5 fason pou swiv pou w ka aprann fè kalkil egzakteman konbyen fè w ap bezwen pou w ka fè yon dal kay. Enben si w enterese, videyo sa e pou ou menm li ye. Ann kòmanse. Nou sipoze fè atansyon ansanm avè esplikasyon sa m pral ban nou, paske esplikasyon li menm, li fasil pou konprann li, men ou sipoze met atansyon ladan. E m pral kòmanse ansanm avè yon egzanp pou nou, kote m gon dal, sa vle di dal sa m gen an la, longè dal la li menm, se 7.75 mèt, sa vle di longè a. Lajè a li menm, se 5.22 mèt. Kote e ba fè yo, ba fè yo yo menm k ap mete a, yo pral mete nan espas 20 santimèt. Sa vle di, nou te ka travay ansanm avè 30, oswa ansanm avè espas la ke w ap bay la. Kote nou pral recubrimiento a, sa vle di, kote lè de bò fè yo pral kole nan kote yo kofre a, espas k ap gen an, se 7.5 santimèt. Sa vle di pou lè beton ap koule, pou l ka pran beton. Sa vle di, nou pral dekole fè a li menm, a kote i kofre a, sa vle di dal la, kote i kofre a rive a, nou dekole l 7.5 santimèt. Sa vle di, m bezwen pou nou konprann e kat kalkil sa yo, pou nou ka konprann li. Kounye a pou nou ka kontinye ansanm avè lòt sa nou sipoze konnen an. Kounye a, nan dezyèm sa nou sipoze konnen, kounye a nou pral detèmine kantite pyès ke nou pral bezwen pou direksyon ki pi long lan. Sa vle di mezi 7.75 mèt la. Sa vle di nou pral detèmine longè sa. Sa vle di, lè nou fin konnen, kounye a, nou pral bezwen konnen konbyen pyès n ap bezwen. Sa vle di se pa longè fè a non, sa vle di konbyen pyès l ap pran. Ebyen, pou nou ka detèmine konbyen pyès e longè e direksyon ki pi long la ap pran, ebyen, nou sipoze fè kalkil dezyèm mezi a, ki se 5.22 mèt la, lòt direksyon an. Konprann wi? Nou pa pral kalkile mezi fè a non. Nou pral kalkile konbyen pyès l ap pran. Ebyen, si nou ka wè la, kote premye mezi a li menm, se dezyèm lan. Se mezi dezyèm nan nou pral fè, se 5.22 mèt la. Nan 5.22 mèt la, nou pral etire ladan 7.5 santimèt ki se recubrimiento a, jan m te esplike nou nan kòmansman. Ebyen, recubrimiento a, nou konnen se nan de bò fè yo pou nou etire l. Ebyen, nou pral divize l pa 2. Èske nou konprann byen sa? Nou pral divize l pa 2. Kounye a, lè nou divize l pa 2, li vin ban nou yon rezilta de 5.7 mèt. Sa vle di, li vin ban m yon rezilta 5.07 mèt. Kounye a, 5.07 mèt sa, m pral divize l pa 0.20 santimèt ki se separasyon fè yo. Èske nou konprann? Ki se separasyon fè yo. Kounye a, m pral divize l ansanm avè l. Kounye a, lè m divize l, m pral miltipliye yon fè adisyonal. Kounye a, rezilta sa, li vin ban m 26 pyès fè. Sa vle di ba fè. Alò, ba fè, sa vle di se pa mezi 7.75 la non. Sa vle di tou long, sa vle di mezi, m gentan konnen konbyen ba fè ke m bezwen. Kounye a, li vin ban m 26 pyès fè ke m bezwen. Kounye a, separasyon an se a 20 santimèt. Kounye a, lè m pase premye lin nan a 20. Kounye a, dezyèm lin nan li menm, se li menm k ap vin fè 10 la. Kounye a, m pral divize l pa 2, paske se de lin, de lin m pral pase. A di dal la li menm, y ap travay ansanm avè yon premye madi anba, yon dezyèm anlè. Kounye a, lè m vin pase, kounye a, lè m gen 26 pyès la, kounye a, m pral divize l pa 2, paske se 2, avè 2 m pral travay, ou konprann? Kounye a, li vin ban m 52 pyès ke m bezwen. Kounye a la, nou pral fè kalkil pou n ka konnen pyès e longè pyès la kounye a, longè fè a, sa vle di longè fè a, sa vle di se 7.75 mèt. Kounye a m pral fè kalkil la pou m ka konnen kounye a, sa vle di 7.75 mèt la, sa se pa longè fè a non, ou pa konprann, se longè dal la wi. Fò nou ka konprann byen wi, sa se longè dal la. Kounye a, m pral fè kalkil la kounye a pou m ka konnen ki longè fè a m pral koupe pou m ka travay nan espas sa. Sa vle di nan espas ki pi long la. Se avèk kalkil sa nou ye la. Ebyen, kote m genyen 7.75 mèt, kote nan 7.75 mèt la, m vin etire ladan 7.5 santimèt la, ki se recubrimiento. Sa vle di nan de bò yo. Sa vle di, yon bò, m etire 7.5 santimèt, men dèske se nan de bò yo m ap etire l, kounye a m vin miltipliye l pa 2. Li vin ban m yon rezilta de 7.6 mèt. Kounye a, lè li ban m rezilta 7.6 mèt la kounye a, m pral miltipliye gancho ki pral nan fè a. Sa vle di fè yo gon gancho pou ka mare ansanm avè chenay la ou ansanm avè big la pou nou ka konprann byen. Sa vle di gen gancho li menm, sa, longè gancho a se depan dal la, sa vle di dal la, kalite, kantite beton li pral genyen an, sa vle di si se yon dal k ap genyen 17, yon dal pa 17, k ap plen pa 17, oswa k ap plen pa 20, k ap plen pa 25, k ap plen pa 40. Ou va konprann? Men nan egzanp sa la, m pral mete ke dal la li menm, l ap plen pa 40, kote dan fè yo ke m pral double a, se 25 santimèt. Èske nou konprann? Se 25 santimèt. Kounye a, m ap mete l, m ap miltipliye l. Non, non, sa pa miltipliye l non. M pral mete anplis nan 7.6 mèt la, m pral mete anplis 25, sa vle di m pral divize l pa 2. 25 la, m pral divize l pa 2. Lè m divize l pa 2 li menm, li vin ban m yon rezilta de 8.10 mèt. Sa vle di 22 pyès fè yo ke m pral bezwen an, longè fè yo a yo menm lan, se 8.10 mèt. Sa vle di fè long lan ki pral travay nan espas nan 7.75 mèt la. Sa vle di lè m double 25 nan fè a li menm. Lè m double la, apre sa, espas k ap rete a, se li menm ki pral travay nan espas 7.75 mèt la. Kounye a, nan fè sa li menm, m pral bezwen 52 pyès pou m travay ansanm avè l. Kounye a, nou pral fè ti kalkil sa kounye a. E nou konnen rezilta fè a, sa vle di longè fè ke m pral travay ansanm avè l la, se 8 mèt 10. Nan 8 mèt 10, nan 8 mèt 10 la, nou pral travay ansanm avè fè nimewo 3, ki se fè 3 uityèm lan, oswa 9.5 milimèt la. Kounye a, m pral fè kalkil fè yo, pou m ka konnen a ki fè m pral travay. Èske se fè a ki gen 30 pa, sa ki gen 40 pa? Sa vle di, fè ki gen 30 pa li menm, si nou pase mèt, si nou pase pye an mèt, kote 1 mèt li menm, li valide 3.28 pye. Sa vle di, on fè 30 pye an mèt li menm, li se 9.1416 mèt. Sa vle di, fè sa li menm, se mezi sa li genyen an mèt. Sa vle di, m ap pase pye yo an mèt. Kounye a, m pral ban nou yon ti lis pou nou ka wè konbyen fè Mezi fè yo an pye e an mèt. Kounye a pou m ka konnen nan sa yo kiyès m pral chwazi pou m ka travay, pou m ka ale a mezi ke m bezwen an. Tankou la nou ka wè la, kote m gen, a di kote m nan 8 mèt 10 m bezwen an, a di m bezwen 52 e fè ladan, pa vre? Nan 8 mèt 10 la, pou m travay la e ansanm avè l. Kounye a, fè yo ki gen, a di lè m achte fè a, lè m pral chwazi fè longè fè a m pral achte a, nou gen sa ki 20 pye, nou gen sa 25 pye, 30 pye, 35 pye, 40 pye, pa vre? Sa vle di n ap travay avèk sa ki 3 uityèm lan. Kote 20 pye li menm, lè m pase an mèt, li fè a li menm se 6, e 6 mèt 10. Sa 25 la, se 7 mèt 62. E sa 30 lan, sa 35 lan tou, se 10 mèt 67, sa 40 pye a, se 12 mèt e 195 mèt, e mèt, pa vre? Kounye a, e sa m bezwen an, mezi ke m bezwen pou m fè travay la li menm, se 8 mèt 10. Enben, kiyès m pral chwazi nan yo? Nou menm di m. Sa vle di, nan fè pou m travay la, sa vle di, nan fè ke m pral achte a, oswa ke m pral bay kliyan achte a. Enben, nan fè k ap ban m mezi ke m bezwen an, e ki p ap gen twòp ti moso fè ki rete, enben, se fè 30 pye a, wi. Nan fè 30 pye a ki gen 9 mèt 14, 16 e mèt la, se ansanm avè l pou m travay pou ka ban m e ayiti nan fè sa. Kounye a m pral mande 52 fè nan sa, w a konprann? Enben, kalkil e lòt la ki se 5.57 la, ayiti m gentan gen rezilta a vre, nan lòt branch la, ebyen kalkil la li menm, li pral fèt menm jan. Menm jan wè nou fè kalkil sa, nou pral fè pou lòt kalkil la tou. Sa ki fè m pa fè l, se pou videyo a pa two long. E m espere ke nou konprann, e si nou konprann, fè m konnen anba kòmantè a, pou m ka konnen èske nou konprann jan m esplike nou an, paske m konnen e fè nou retounen videyo a ankò pou nou ka konprann byen. Lè nou konprann li, ebyen n a fè m konnen. Ebyen sonje kite like ou e kite yon kòmantè pou mwen, fè m konnen. Ebyen mèsi.